Youtubè sa yo bay twòp pwoblèm. Anpil moun ap kite YouTube la pou yo. Bonjour, bonswa, sa k ap fèt YouTube? Kòman nou ye? Kòm ou deja konnen se zanmi paw, sè paw, Queen Diana. Se toujou yon plezi pou m remèsye nou chak grenn k ap sipòte m sou chanèl la. Ou menm ki la avèk mwen depi byen oparavan jiska mentnan. So, mwen vrèman renmen sa, mwen vrèman apresye sa. So, m ap di w mèsi pou sa. E ou menm tou ki apèn abòne ki vin sou chanèl sa. So, m ap di w byenvini. Jodi a nou pral pale de yon sijè. Sijè sa a nou pral pale an ki se anpil moun k ap fè videyo konsènan de berejèn. Depi m ap pale de berejèn, nou tout deja konn ki videyo ke li ye, de kisa moun nan pale nan videyo sa. Men, sèl sa m ka di, avi pa m, si yon moun genyen chanèl li, li rele l pa l, li gen dwa l pou l poste videyo ke li vle sou li. Men, avèk respè, lanmou, so nou menm k ap gade l la, li sipoze respekte moun k ap gade li yo e li gen yon fason pou l pale tou pou nou kòmsi pa twò fè vye kòmantè. Pou mwen menm. Videyo sa yo ap fè anpil aktyalite la nan moman sou YouTube. Kesyon de berejèn. Tout kote w vire ou tounen, tout paj m ap gade, prèske se berejèn, berejèn, berejèn. So, moun yo vrèman obsede de berejèn, yo vrèman pasyone de berejèn, yo vrèman renmen berejèn, y ap pale de berejèn. Mwen menm, m pa gen pwoblèm avèk sa, moun nan pale de berejèn. So, men gen anpil nan nou, lòt moun ki pa renmen videyo yo. Pou mwen menm, si ou pa renmen yon videyo, pa klike sou li, pa gade l. Se pa kite yon vye kòmantè, di moun nan yon vye pawòl ki solisyon an. Premyèman, chanèl moun nan pou li, li chwazi poste videyo ke l vle. Kote m t ap gade dènyèman, Adisou Jim Rama pale de anpil moun k ap fè videyo, yo pa pratike sa yo di an vre. Pou mwen menm, mwen pa wè, so mwen pa viv a moun nan, mwen pa ka di non ke li pa pratike l, li pratike l. Sa se ide pa m. So, si ou renmen videyo a, ou klike sou li, ou wè li enteresan, ou vle gade l, so, gade l. Si ou pa renmen l, ou pa oblije kite yon vye mesaj pou moun nan. Sa pa fè sans. Paske nou la pou nou pote videyo pou ou. E ou menm tou, si ou pa t ap gade nou, ou pa t ap gade yo, yo pa t ap janm enterese fè videyo, lage videyo. E yo menm tou, pou mwen menm, mwen panse yon moun dwe gen respè pou yon moun k ap gade w. Ou sipoze kyè pou yon moun k ap gade w. Si yo pa t ap gade w, ou pa t ap poste videyo ke w ap poste ase souvan, chak jou, chak semèn, chak 2 semèn. E dezyèmman, pwen m ap touche, kote gen anpil youtubè k ap fè videyo de Fedna Strong, Jenny Queen. Yeah, nan moman bagay sa t ap fè aktyalite sou YouTube, sou Facebook, anpil moun pale de li, gen ki pale byen, gen ki pale mal. Epi, anpil ladan yo pran pou Fedna. Wi, pafwa gen ide ou pataje, li bon. Men, yon sèl bagay, gen ide ou bay, so, li pa ka mache. Paske, lè w di yes, ou vle pou Fedna rete a Strong. Men ou pa nan vi moun yo, ou pa konn kòman y ap viv, ou pa konnen si relasyon an ka mache, si l pa ka mache. Ou gen dwa wè lefètke yo gen de timoun, men relasyon an pa ka mache, yo oblije kraze. M pa oblije ap goumen pou yon bagay m pa konnen, pou yon moun m just wè. Gen moun ki pa respekte sa. Yo di nenpòt bagay e gen anpil moun k ap gade yo ki fè pozitif kòmantè e negatif tou, kòmantè yo vrèman negatif. Twazyèm pwen m ap touche nan videyo sa, mwen gen yon youtubè ke mwen gade anpil, mwen renmen gade anpil, so non li se Tayi Kreyòl. Tayi Kreyòl, li gen yon bèl chanèl YouTube, li gen tou bèl videyo sou chanèl li an, de si ou bezwen pèdi pwa, ou bezwen fè yon rejim, so ki tip de manje ou kapab manje, epi li gen bagay pwodui, li apèn ouvri yon website, li ouvri, si ou bezwen pwodui achte, bagay pou po, cheve, e li fè bagay sa yo tou sou chanèl li an, si ou bezwen aprann kòman pou fè yon krèm, yon mask pou cheve ou, so, w ap jwenn li yo sou chanèl la. M ap mete non an nan ekran pou nou, pou ale sou YouTube, tape Tayi Kreyòl, abòne avèk chanèl li an, epi li gen yon Christmas giveaway ke l ap fè. Giveaway sa, li di se pou moun USA, e nenpòt peyi w ap viv, mwen konnen gen moun Chili, Brezil, so mwen gen moun Repiblik Dominikèn k ap swiv mwen. Whatever kote w ye a, ou pa bezwen ezite ni pè. Si ou poko abòne avèk li, ale sou YouTube, tape Tayi Kreyòl, abòne avèk li, epi kite yon kòmantè pou li. Epi, so, w ap gade dènye videyo li yo, kit ou si w ta USA tou, li pa yon pwoblèm. W ap tape Tayi Kreyòl, abòne avèk li, w ap gade videyo li yo. Mwen kwè li di, so, pou genyen chans patisipe nan giveaway sa, w ap ale sou Instagram, w ap follow li, epi w ap kite yon mesaj pou li anba dènye pòs ki make giveaway Christmas lan, epi w ap kapab patisipe. So, jodi an se sa ke m te pote pou nou, mwen te chwazi pote pou nou konsènan de moun ki genyen pwoblèm avèk moun k ap fè videyo de berejèn. So, pou mwen menm mwen pa wè sa se yon pwoblèm. Fòk depi moun nan respekte de seri de mo ke l ap pale nan videyo a, li bwose yo, li pa lage yo twò vilgè, so sa pa yon pwoblèm, sa pa ka deranje nan nou. Epi si ou pa renmen videyo a tou, pa klike sou li, pa gade l, ou pa bezwen kite yon vye kòmantè pou moun nan. E dezyèmman, so mwen te kontan pataje videyo sa avèk nou. M ap mande w si w poko abòne, abòne avèk chanèl la, kite yon kòmantè. So bye. N ap wè ankò pou yon lòt videyo.